devan aksyon sa a. Se premye fwa yo wè yon mèvèy konsa. Malgre yon pèp nan malsite, men l genyen tout nivo diyite sa a. Yo te panse lè yo fèmen fwontyè nou ta pral ranpe devan yo pou manje, men se byen konte mal kalkile, e tandiske pou yo, yo pa ka fè demi jounen san manje. Medam, matmwazèl e mesye, lespri Desalin monte nan tèt senatè a. Yon nasyon ki kreye le marronnage, ki fè Franse kouri kite pantalèt yo sou teritwa a, antre nou nou fè peyi lòk, e non sèlman sa tou, nou reziste ansanm avèk kowonaviris, vwazen panpan fèmen fwontyè l panse ke nou ta pral mande padon. Nan moman m ap pale ansanm avèk ou la a, Ayiti kwoke nan gòje Abinader, wi zo a kwoke, li pa ka ni souse l, ni vale l, ansyen senatè Jakito frape ankò. KPK Kanal pap kanpe, Abit OEA pa lwen debake pou vin evalye travay Ayisyen ap fè sou rivyè Masak. Men kesyon k ap poze, poukisa vwazen fouye 11 kannal, OEA pa t janm debake pou l vin evalye? Se lè n ap fouye grenn kanal pa nou an, se lè n ap fouye premye grenn kanal pa nou an, tèt lentènasyonal cho. Rosemond Jean frape. Pi gwo pati opozisyon Kenya a bay 6 rezon ki fè yo pa aksepte pou lapolis Kenya debake nan peyi Dayiti. Si Loni ki se gwo towo, gwo palto, gran panpan, fè plizyè misyon nan peyi Dayiti, youn pa pote bon rezilta, e yo menm atò ti peyi dèyè manman. Medam, matmwazèl e mesye, nou pral ba w tout tripotay sa yo jan ti pwovèb kreyòl la di, kote yo ap plimen kodenn, ou menm ti poul se kache ou kache. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita, fouko zanmi enfo pa w rantre lakay ou, nou pral mete koze nan bòl ou. Bonjour, bonswa tout moun kijan nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè. Kont sa ki se te Zèb sou wòch glasi. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se devan w. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Bouda papa m fè venn venn. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Prezidan Luis Abinader kase dan l ankò. Bouch pa gou kay vwazen ditou. Pèp ayisyen kontinye reziste. Dominiken yo deklare se premye fwa yo wè yon mèvèy konsa. Yo pa janm wè yon pèp k ap viv nan mizè, nan kras, nan ensekirite, nan grangou gen tout dignite sa. Wi, Dominiken yo, gwo politisyen admèt yo pèdi batay la. Abinader pran kalòt la mezi machwè l. Tout komèsan rasis dominiken yo pran souflèt la mezi machwè yo. Paske yo panse nou ta pral ranpe devan yo. Men, pèp ayisyen an leve kanpe, li di FIFI, NI ni. Sa k te konn pase nan veye yo, sèt fwa si, li p ap pase nan antèman. 2022 pa 2023, tout jou pa dimanch. Lè yo gade fason nou reziste, lè yo gade nivo de dignite nou, lè yo gade nou p ap bese lè bra, tank yo ap peze nou menm nou di kite mele nou se kannal n ap fouye, yo di kèt, gade yon seri de moun, en en, nou pa kab jwe sou yo konsa non. Yo pa t panse ansanm avèk kou sa. Yo pa t panse si n t ap fè volte-face. Yo ap jwe sou desten nou. Yo ap jwe sou avni nou. Nou di non. Ou pa ka gen kontwòl avni m vwazen. Sonje kiyès mwen ye. Sonje m se premye pèp nwa ki batay, ki pran lendepandans par lèzam. Se pa kado yo fè m li. E moun nou te wonfle nan moman an, se pa nenpòt ki. Se youn nan peyi alepòk ki te gen pi gwo lame sou latè, Lafrans. Nou fè Lafrans kouri kite kanson l. Nou fè Lafrans kouri kite pantalèt li sou teritwa a. Paske gon gason vanyan nan Nòdès ki te kanpe ki te di, An avan! An avan! Boulèt se pousyè! Pandan yon lòt konpatriyòt t ap kouri monte tèt mòn nan ansanm avèk cheval li pou l t al plante drapo ayisyen an. Wi, pou l t al mete drapo endijèn nan. Lè Napoléon gade l wè aksyon sa a, li wè, malgre kout kanno, kout boulèt, kapwa lamò pa febli, l ap avanse! Li di, Hey! Moun sa yo ap manje nou. Bon, ann ranmase pakèt nou, nou kite bout teritwa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, Dominiken pa ka reziste. Se pa mwen menm k ap di l, men se divès gwo dirijan Sendomeng k ap temwanye. Dominiken pa fouti fè demi jounen san manje. Yo pa fouti reziste. Depi grangou an pike yo, yo prè pou fè nenpòt zak, vòlè afè moun, kase ponyèt moun, pou y al fimen, pou y al okipe fanm, pou y al pran plezi, pou y al bwè kleren, pou y al manje. Yo pa gen rezistans pèp ayisyen an. Hum! Dominiken yo deklare yo poko janm wè yon nasyon gen kouraj konsa. Yo poko janm wè yon nasyon gen kouraj konsa. E frè e sè byeneme, gon lòt gwo trèt fò n veye wi. Gen OEA, nan moman m ap pale ansanm avèk ou la a, ki pran pozisyon abit li. Yes! Sou dosye konstriksyon kanal irigasyon an. Paske l anonse, nan jou k ap vini yo la a, ap gon misyon k ap vin evalye. Men, m kontinye ap poze kesyon sa, lè vwazen t ap konstwi 11 pa l yo, èske OEA te debake al evalye? Èske yo te konsilte gouvènman ayisyen? Pa gon kote bagay konsa ekri. E m ap klè ansanm avè w, moun sa yo, yo toujou kanpe an abit. E tandiske, lè match la ap jwe, Humm se ipokrit yo ye paske yo gen jwè pa yo sou tèren an ki pou fè yo genyen. E yo ap fè tout sa yo kapab pou yo bay lòt ekip la genyen. Donk medam, matmwazèl e mesye, pa gen kanpe. Tout ou wè konpè fèmen fontyè, li koupe relasyon diplomatik, l ap bat kò l, l ap ponpe, l ap vole, l ap sal kò l. Pa panse se sèlman paske n ap konstwi kanal pou nou fè manje lakay nou non. Gon kesyon resous minyè k ap jere tou. Paske lè ke gon konpayi ki debake nan blòk, se lò l ap chèche anba tè, li bezwen anpil anpil dlo. Si vwazen gentan pran 11, e yo gen divès konpayi minyè lakay yo. E sitou nan zòn sa a, Daabong pèp ayisyen, gen yon konpayi ki te deja vin fè evalyasyon. Donk, veye zòn, veye lòt la. Donk, lè n ap pran dlo pou n wouze lakay nou, yo p ap jwenn ase dlo. E souvan lè kontra sa yo ap siyen, se pa pou dizan, se pa pou kenzan, men se kout senkantan, se kout swasantan. Donk, medam, matmwazèl e mesye, mes chers compatriotes, frè m ak sè m k ap koute m, ann kontinye lite, paske n sou wout pou n genyen batay la, rasanble nou e ini nou. Donk, konprann moman an, se pa ni yon chans, ni yon favè yo fè nou. Men moman an, se moman pou ke nou reveye nou. E si n kite moman sa pase, nou pa foure tout kò nou, nou pa bay tout nanm nou, ebyen sa kapab rive, nou pran 50 an ankò, nou pran 60 an ankò pou nou jwenn yon okazyon konsa. Raple w, gwo zanmi nou te di nou, prezidan aktyèl peyi gwo zanmi an te di klè, menm si Ayiti ta disparèt, li desann nan fon lanmè, sa pa mele l, sa pa deranje l. Donk, konba a se pa yon ti konba ki piti. N ap goumen ansanm avèk la Repiblik Dominikèn e n ap goumen tou ansanm avèk yon pakèt lòt peyi ki mete pye sou kou nou pa rapò ansanm avèk yon bann dirijan malandren, yon pakèt dirijan espyon apatrid nou genyen. Donk moman se moman pou n fèmen pòt nou, pou ke nou kale tout vye dirijan sa yo, pou n bwote dirijan sa yo, pou n fèmen yo nan bwat, paske si nou kite yo la anlè, ebyen bòt blan ap toujou sou kou nou. E mes chers compatriotes, m ap di nou yon bagay, ou menm ki nan dyaspora a, kèlkeswa peyi ou ye sou latè, pou sa ki pral pase nan peyi Dayiti, pa vann tè w. Ou te gon moso tè, pa vann tè w. Mwen di w pa vann tè w. Paske lè yon peyi ki te nan grangou, ki te nan mizè, ap pèse dlo, n ap fè kanal tout kote pou n wouze latè, pou n fè manje pou n manje. E lè n fin fè manje pou n manje nou gen ase, nou pral vann lòt kote. Gon seri de pwodui ki t ap soti nan yon seri de peyi ki di yo zanmi nou, nou p ap bezwen achte nan men yo ankò. Donk lè sa a, ou menm ki nan peyi yo a, yo pral kòmanse pèsekite w. E sèl kote w pral kapab retounen se nan peyi Dayiti. Hum! Ayiti se manman w. Menm si w wè mari w te ba ou lò ak dyaman. Kote w ye a, wi, peyi ki mari w, peyi ki madanm ou an, w ap byen pase ladan. Men, gon souflèt fanm sa ka ba ou, ki t ap fè w dous la. Gon pwazon ou ka pran nan men fanm sa, nan men gason sa, sèl moun ki kapab trete w se manman w. Gen imilyasyon w ap pran nan men fanm sa, nan men gason sa, nan men zanmi sa, sèl kote w kapab retounen se lakay manman w. Antouka, s on konsèy, silvouplè, ou menm ki gen tè nan peyi Dayiti, pa vann tè w non. E si w te sou wout pou w achte tè, achte l tande. Paske chimen delivrans Ayiti pa twò lwen. Sonje m te di nou sa. Medam, matmwazèl e mesye, nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, sa ki rete pou Dominiken retire chapo yo bobo pye nou an, li piti. Tèlman y ap glorifye nou. Malgre sitiyasyon an difisil pou nou, men jiskaprezan n ap fè rezistans. Nou kenbe. N ap kenbe. Yo panse n pa t ap kapab. Paske tout manje n ap manje, pifò se lakay yo li soti. Men yo bliye, si nou menm pèp ayisyen an, nou te kòmanse ansanm avèk mouvman mawonaj. Soti nan lesklavaj se pa t yon ti koze ki te piti ditou. Paske ou kòmanse travay de sizè nan maten, byen ta nan nwit. Sa vle di lè w sot travay, ou pa gen tan pou al chita pou pran plezi. Se al chèche yon kote ou repoze w epi demen maten, menm kout bwa ankò. Men malgre sa, malgre zansèt nou yo te nan travay 24 sou 24, yo te jwenn yon estrateji pou yo reyini pou di ti mesye, nou pa ka ret nan sitiyasyon sa non, medam, nou pa ka ret nan sitiyasyon sa non. Anpil nan yo te kòmanse mawon. Pandan yo t ap mawon an, ou panse yo pa t reflechi kèk kote nou pral jwenn bon dlo? Èske n ap jwenn rès manje blan pou n manje? Men yo di, Lib ou mouri. Se swa nou mouri oubyen n lib. E lendepandans yo pa fè kado sa. Libète yo pa fè kado sa. Istwa yo pa fè kado sa. Se nou menm ki pou ekri pwòp istwa nou. Se nou k pou batay pou libète nou. Ebyen frè e sè byeneme, yo kòmanse pran raje yo ap mawon. Yo ap mawon. Anba raje a tout sa yo jwenn yo manje yo ap reziste, yo ap reziste, yo ap rasanble jiskaske frè e sè byeneme nou pral fè batay 1803. Epi jounen jodi a men Ayiti ak yon si bèl istwa. Donk antre nou ankò nou fè peyi lòk plis pase 4 mwa peyi rete l pa fonksyone. Nou pa t reziste, nou pa t viv. Kowona ap frape plizyè peyi sou latè. Kiyès nou ye pou l pa ta frape nou? Men nou reziste. Atò pou vwazen fèmen fwontyè l li panse n ta pral ranpe. Vwazen ban nou defi l panse n pa ta kapab leve. Ayayay gen Bondye! Vwazen son panpan! Ou son panpan. Abinader. Eyeyeyeyey ou son panpan. Senatè Jackito. ankò yon lòt fwa frape. Pèp ayisyen se yon pèp pou Abinader t ap chwaye, se yon pèp pou Abinader t ap tolore, se yon pèp pou Abinader t ap adore. Paske se sèl nan otè ke lil lan ye a, Abinader nan bò pa l la gen zèl ki an sante a, e lèl ki pa an sante a ki pran kou. E kou nou pran an, nou pa pran l nan men yon inosan kèlkonk, nou pran l paske genyen yon kominote entènasyonal ki deside ke li p ap kite bò sa a mache. E lè l di l p ap kite mache a, li bay de gwo kou, de gwo kout fè. Donk, pandan lil la anlè, si Abinader te konprann, pandan zwazo a anlè, se antann pou l t antann avè nou pou ke nou kapab fè yon vwayaj, kòm m ta di w, bèl. Se sa k fè w wè m pran, m pase pa wout sa a la pou m eksplike w que je m'y attendais et je sais que l'Haïtien pa pran defi nan men ni blan, ni nwa. Donk. Non, nou pa konsa. Depi yo ban nou defi a, n ap leve l. N ap leve l! E yo tèlman konnen nou ka leve defi yo, yo di nou konsa, wè nasyon sa pa kite l ini non. Paske y ap kraze nou. Yo konnen sa. Abinader genlè te bwè. M pa konn kiyès ki lage boutèy nan men prezidan. K al bay defi fèmen fwontyè paske n ap konstwi kanal. Ou son panpan. Mwen lanse batay sa dans le cadre d'un défi. E batay la se pa yon kesyon de kanal ke li ye nan tèt mwen. Batay la se yon kesyon de la production nationale haïtienne. Kouman w fè gon peyi epi pou w di m tout diri ke l ap manje a pandan ke 95 pousan de moun manje diri ap sòti nan lòt peyi. M fè diskisyon sa avèk prezidan Jovenel. Mwen fè l avèk prezidan Preval. Mwen fè efektye de vwayaj pandan ke m te senatè o Vyetnam, a Taiwan, an Chin. Mwen ale, mwen pran dè enfòmasyon an End pou m konprann ce que c'est que la production du riz. E m lanse m dans le travail de plante diri. E menm kreye yon non de diri ke m bay pote non d'atis mwen ki rele diri Jakito. Sa vle di ke se yon travay ke m lanse m ladan l a fon pou pèmèt ke Ayiti sòti sou depandans nitrisyonèl kikseswa, ke l te Lèzetazini, ke l te la Repiblik Dominikèn. Paske si w gen yon peyi epi w pa ka sibveni a bezwen nitrisyonèl li, ou p ap menm ka chèche kalite sitwayen ladan l, paske l'existence vient avant l'essence, pour reprendre Jean-Paul Sartre, paske o fon, si nou pa fè sa, nou p ap janm gen peyi. Men nan mouvman Repiblik Dayiti, Repiblik Dominikèn, gon bann enfòmasyon ke w wè ke Dominiken yo ap genyen. Se Ayisyen ki rapòte yo. Egzakteman! Espyon k nan leta yo, e yo. Kotidyen a meri Dahabong nan. Paske yo touche pou sa tou. Efektivman. E il n'a pas que ça. E ou gen de Dominiken k vin travay anndan kay ou isit. E se de espyon sèvis entelijans dominikèn nan yo ye tou. Donk, lè Dominiken yo menm yo trè sousye de sa yo rele enfòmasyon. Donk yo sèvi avè l, yo gen des espyon, lè pou monte izin nan gen des enjenyè ki vin la se espyon yo ye, lè pou yo fè kanal la gen de moun k ap travay la nan kanal la k ap bay dominiken yo des enfòmasyon o kotidyen e sesi sa pèmèt ke nou gen de estrateji ke nou pa menm kapab deplwaye paske nou pako konprann sa k rele batay de lenfòmasyon e sa mete nou, sa fè nou ke, fè nou vilnerab. Donk mwen menm mwen konprann sa e lè m te senatè m te fè anpil eksperyans nan entelijans, m wè ki sa k te fè depatman m te kontwole l byen e mwen rann mwen kont ke nou neglijan anvè sa. Donk fo, il faut en tenir compte. Kijan moun sou fwontyè la pral fè kounye la pou alimante, pou apwovizyone yo, kan nou konnen ke yo te an grann pati depann de la Repiblik Dominikèn, ki se yon reyalite ke nou pa kapab inyore. Kòman moun yo ap òganize yo pou fè fas a sa? Nou gen yon fòs de rezilyans ki ase, ki loje lakay nou, ki fè ke fèmen fwontyè pa ka deranje yon pèp tankou Ayisyen lè l ap goumen. Yon pèp ki abitye mawon nan twou bwa, nan gwòt, ki prive l de tout limyè, de tout sa ke l bezwen pou l ka mennen batay li. Donk nou gen yon tradisyon de mawon ki fè fèmen fwontyè pa ka deranje nou lè n ap goumen. Si nou p ap goumen, nou pa gen anyen n ap fè ki vrèman gen rapò avèk santiman patriyotik nou, li ta ka deranje nou. Men nan moman an la, nou tèlman motive ke fwontyè a mèt fèmen nèt pou letan e pou letènite. Ayayay, talè gason, ban m yon ti jeran kolokèt non, ah ah. Alon tout peyi pou bay Ayiti anbago. Mesye, se sa ou ye, yon rès peyi ou bliye. Wi, wi, Jean Pierre Boyer. Ann ale gason! Kapab reziste e n ap fè de estrateji paske nou konnen nou an plèn gè avèk yon peyi ki gon prezidan ke mwen trete de panpan. Paske le panpan, Le panpan n'est pas méchant, le panpan ne comprend pas la conséquence de aksyon. Li pa teni kont de konsekans aksyon ni de sa l di. Donk se konpòteman de panpan ki mennen Abinader a yon konpòteman ki, kòm m ta di w, inapwopriye pou deplwaye de mo, de fòs dispwopòsyonèl fas a yon nasyon ki sèlman di ke li vle travay pou byennèt peyi l, mete ke jodi a fèmen fwontyè pa ka deranje nou. E mwen menm mwen di sa a pèp la, e si l vle koute m, l ap koute m, si l pa vle tou nou gen dwa toujou gen lòt estrateji. Mwen t ap kenbe fwontyè sa fèmen jiskaske nou rezoud pwoblèm Ayiti a dans son intégralité. Egzat gason! Yon pèp ki fè lendepandans. Ayayay! Ki envante lalibète. Abinader. Nou sèmante nou pap kanpe. Pou Ayiti ka demare. Kanal li ye toutou! Abinader, Abinader, Vini, vini! Abinader, Rikiki! Abinader. Ou son papa! Nous devons étudier la nature du combat en question, étudier l'ennemi, étudier ce qui se joue contre nous. Alors, on obtiendra des résultats. Egzat gason! W ap fè rasis. Manje lakay ou nou plante l nou menm ki achte l. Son vandredi espesyal. Parce que le problème haïtien n'est pas un problème que Haïtien mete, se youn nan gwo konplotè de destriksyon peyi Dayiti, la République Dominicaine. E li fèt du plus haut niveau. Pi gwo, bon gade, tout moun k ap pral touye Jovenel yo pase an Repiblik Dominikèn. Tout zam k ap rantre an Ayiti yo, pi fò nan yo pase an Repiblik Dominikèn. Tout minisyon yo pase an Repiblik Dominikèn. Tout vye manje, medikaman pou tiye pèp la pase an Repiblik Dominikèn. Donk si Abinader nan enkonpreyansyon l fèmen fwontyè lan, se yon kado l fè nou. Donk nou menm kounye a, èske nou gen yon gouvèneman à la hauteur de sa tâche ki pou sezi C'est la question. Opòtinite e tire yon penalite e tou fè Ayiti genyen. Donk nou poko konnen. Mwen menm si m ap dirije Ayiti nan moman an la, premye bagay ke m fè, m fè rapèl a tout anbasadè m ki an Repiblik Dominikèn. M kite sèlman moun ki pou siye tab, bale anndan konsila yo, epi m kounye a la, m rapatriye tout kò diplomatik mwen. M pa gen kenn nèg m ta pral kite nan manje saltichonn lòt bò a, ni poul bougannen. Dezyèmman, m t ap fè yon apèl a tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Domèn nan, nan dimansyon ke batay la rive la a. Nou t ap fè apèl a tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ke l t yon sirè de bòt oubyen yon milyadè. M t ap ranje m antanke gouvèneman ayisyen pou m konekte milyadè ayisyen vivan an Repiblik Dominikèn nan avèk milyadè ayisyen ki ap viv an Ayiti an pou ke yo degaje yo konjige peyi ban mwen. M t ap konekte sirè de bòt ki ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn nan avèk sirè de bòt ayisyen yo. E m t ap make sure ke m dispoze de mwayen dèyè politik sa a pou konekte yo pandan prè de 6 mwa a 1 an afen ke yo repwodui ban mwen le pozitif afen ke Ayiti rezoud pwoblèm li an. M t ap pwofite di tan pou m jwenn yon antant avèk lè bandi pou m make sure ke pou m di yo mesye, se zam nou renmen tire, se zam nou bezwen tire, se gwo lajan nou bezwen, se show up nou, m konstitiye yon lame de pi grande envergure pou lè Abinader vin kanpe devan m nan la avèk de twa ti frengen dominiken l yo pou m montre l sa k rele Ayisyen k ap goumen. M t ap tou refè lame Dayiti. Kwi ou nan men w ap mande tout kote se non nou met devan zafè pa bon. Vwazen, vwazen sa n fè w ki fè w rayi nou konsa si lakay devni lanfè ou se youn ki travay pou. Kenbe la. Vwazen, vwazen sa n fè. Kenbe, kenbe. Ki fè w rayi nou kon. Reziste. Ti lame flègèdèp. Ayiti. M gon bann bagay ki nan tèt mwen k ap pase, men se Jean Jacques Dessalines ki panse konsa. Ayayay. M pa konnen ki jan nèg isit yo panse. Ayayay, gason. Se Jean Jacques Dessalines ki t ap panse konsa. E se yon vye lwa k danse nan tèt mwen, se li menm ke m fonksyone avè l. Lè w wè m jan m ye la a, se lwa sa k nan tèt mwen. Donk, m pa pral kouri vin di w ke fèmen fwontyè, nou pa ka sibziste. Nou se moun ki tèlman min, pandan n ap jwe, nou fè peyi lòk, nou fè 4 an, jwe n ap jwe. Ou wi, antre nou wi. Nou se moun ki tèlman min, kowonaviris lòk lemonn antye, gade pou wè se nou l afekte mwens. Ayayay, ok, pa la panpan. Pa la panpan. Que tanto le gusta trabajar. Abinader. Simplemente por la construcción de un canal. Son papa. Le quieren poner la miseria. Abinader. Yon pèp ki fè lendepandans. Wè, wè la m anvi danse a Jakito. Ann ale gason! Donk mwen rann mwen kont ke nou ka mennen batay la, men neyanmwen ke nou gon leadership ki apwopriye, ki konprann ce que c'est que cette bataille. Paske cette bataille gen prèske menm valè avèk la batay ke w wè k ap fèt ann Izrayèl e Palestin nan. Paske se sèl 2 peyi sa yo ki pataje 2 fwontyè avèk 2 pèp diferan. Ou ka toujou di sa Wendell, mwen di w li deja. Gen Corée du Nord, Corée du Sud, mais ce sont des Coréens, ils ont en commun quelque chose. Allemagne de même, Iran, Irak de même. Men Izrayèl e Palestin, gade ki kantite zam, gade pòt avyon ameriken an k ap pete kouri ale, gade ki kantite moun yo pran an otaj, gade ki kantite masak ki fèt. Menm sitiyasyon sa ka vin, gade ki tradisyon nou, lè nèg yo te fè masak nan larivyè lan. Gon bann espri, gon kote espirityèl kesyon ke moun poko konprann. Gen prè de 20 000 espri ki bezwen reyenkarne la, k ap goumen pou enkarnasyon. De bagay ke m pa ka pale nan radyo e nan televizyon, men k ap gade nan zye chat mwen wè ki gen nan tèt mwen yo. Mwen wè yon bann bagay ke moun pa wè. Si nou pa teni kont de sa m ap di, n ap prale, nou ka wè ke nou, limyè a, flanm nan monte, e li desann. Men il va falloir, à ce moment-là, allumer d'autres flammes quelque part d'autre pour la bataille pour le rapatriement de notre souveraineté nationale ke nou sonje anpil. Egzakteman. Donk, li klè pou konprann. Donk, se pouse panpan gen nan kò l. Se pouse jeran kolokèt gen nan dèyè l. S on pouse l gen nan dèyè l epi l al fèmen fwontyè, epi boum bagay la tou deklannche. Ayayayayayay, on continue. Atravè tout sa w sot di la yo, gen moun ki kapab di se paske ou pa o kòmand ki fè w wè bagay lan fasil konsa, ou wè ke si w te sou teren, men ki kantite gòl ke w t ap fè. Lè w di ke w t ap fè milyardè ayisyen rantre, ou t ap fè ayisyen ki lòt bò a rantre, gen moun ki di ke li kab pa osi fasil ke jan w konprann nan, Jacques Sauveur Jean. Li fasil, Wendell. Il suffit ke lwa Desalin nan nan tèt ou. Alò, pou te sòti anba lesklavaj li te fasil? Non. Ou pa wè kolon yo sa yo te fè? Mezanmi. Jis kounye a, Wendell, lè w rantre anndan yon legliz, ou moun nwa, koral la nwa, monsenyè a nwa, pè a nwa. Sen an blan. Epi lè w leve tèt ou, se yon sen blan ou wè wi. Se lesklavaj wi ki fè sa. Mezanmi. An gon kote, gon kafou nan lavi ke mwen menm avèk yon blan ap gen menm sen. Non, jamè. Menm si blan an di m sa, blan an pa konn se manti l ap ban m. Mezanmi. Menm si mwen menm mwen dakò, m pa konn se manti m ap bay tèt an m. Egzakteman. An nou pa, nou gon pwoblèm idantite konsa, nou poko vle rezoud li epi n ap chèche konprann Abinader ki di ke la rivière c'est la rivière des blancs, les noirs ne peuvent pas, je peux prendre 11 prises mais le noir ne peut pas prendre un seul. Nou poko konprann ke ki koneksyon sa gen avèk idantite nou. Li fasil, li fasil, il suffit ke ou anime d'on santiman kote ke bagay m ta pral di w nan mizik mwen te fè depi lè m gen 12 an ou pa t gentan kite m di an, se la m ta pral vini. On kesyon m te poze nan mizik, nou pa vle mete ni dwat ni gòch, nou sanlè mache pye atè si nou pa aprann mezire, nou pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Jan Jak ak tout se sèt kesyon wi ke m ta poze. Qui sommes-nous? D'où venons-nous? Où allons-nous? Se sa wi m tap poze. E sa son flanbo m te limen depi lè m te gen 12 an timoun wi. Se kounye a m vin konprann sa m tap di lè m tap di yo lè m te timoun wi. M ka re eksplike w yo kounye a wi. Donk si on a ce problème d'identité ke nou poko ka poze epi nou konprann nou pral fè lagè avèk de zòm tankou Abinader ki pran fòmasyon, ki soti o Liban, ki vin an Repiblik Dominikèn, ki ankadre. Epi pa bliye ke nou gen ce phénomène sur l'île. Se pa pou di w yon klas dòm ki rantre. Nèg sa yo, mesye blan sa yo ki soti o Liban ki vin la, se sou kòmand yo vini. Yo vini avèk yon misyon de fè lajan, yo pa gon misyon de fè peyi. Efektivman. Ni la Repiblik Dominikèn ou wè k Abinader an tèt la, si l te konprann, pèp dominiken pa t ap met Abinader prezidan non. Yo vin sanble yon bann panpan wi, paske la Repiblik Dominikèn n'a plus d'histoire non à partir du moment ke Abinader prezidan l. Mezanmi. Se pa di yo di moun pa ka prezidan nan yon peyi non. Men fò w gon pwogram ki sanble avèk ou menm, pase w, prezan w e fiti w. Si pwogram w se pou w vin kontrarye oubyen se pou w vin kase egzistans yon pèp avèk son histoire, avèk sa culture, donk plas a w pa la. Ayisyen pa pran sa nan men blan. E sa k fè w wè nou pa gen Libanè prezidan Dayiti la kounye a? E paske nou gon fòs de rezistans e nos esprits sont encore vivants et présents. Efektivman, apa Boulos te vini la m tande se revolisyonè milyonè ayisyen. Tout se panpan yo ye wi, kote Jakito? Sèmante nou pap kanpe pou Ayiti ka demare. Kanal li ye tonton! Yes, kanal li ye tonton! Kòman se di se kanal li ye tonton? Tiyo, tonton se tiyo. Kanalo de tiyo. Poner la miseria. Yon pèp ki fè lendepandans. Ah, ou san panpan. Ki envante lalibète. Este una panpanto. Nou sèmante nou pap kanpe. Pou Ayiti ka demare. Kanal li ye tonton! Abinader, Abinader, Abinader. Panpanto! Rikikiu! Le problème avec mon peuple, se on pèp ki trè dwòl, konjonktirèl, emosyonèl, santimantal, on ne peut plus. E mwen, antanke medsen emosyonèl, m konprann kesyon an. Se on pèp, ou pa ka trennen l, ou pa ka pote l, ou pa ka rale l, ou pa ka woule l. Paske li pran dispozisyon pou l mache dèyè w sèlman lè l di w ou devan, li dèyè. Men se li ki pou di w ou devan, li dèyè a. Si se ou ki di l ou devan, li dèyè, lè w vire je w gade dèyè, ou pa wè l non. Kèlkeswa jan w te bon. Donk, antanke medsen emosyonèl, lè m fè yon dyagnostik konsa, mwen m pa pral kouri di m devan yo dèyè. Men, se yo k pou chwazi w pou di w ou devan, yo dèyè. E lè sa yo rantre ak ou nenpòt kote, yo ka rezoud nenpòt pwoblèm wi. Se sa yo te fè pou Jean-Jacques Dessalines wi. Ki fè w wè Jean-Jacques te ka gen batay la. La complicité du peuple haïtien à cette époque, se te li ki te di Jean-Jacques Dessalines, ou devan, nou dèyè. Donk toutotan ou wè nèg ap pran pòz pran devan, san pèp la poko di w ou devan li dèyè, ou pa ka ale kenn kote non. Et pour cela, il va falloir que nou pwouve yo atravè tout aksyon nou. E Jacques, sa m anvi wè avèk ou jodi an la, se ke Repiblik Dominikèn reouvri fwontyè a. Anfèt, yo di yo reouvri bò pa yo a. An menm tan, yo pran de mezi. Pa egzanp, yo di ke se yon koulwa imanitè, yo di ke se yon koulwa komèsyal, kote se echanj sèlman k ka fèt pou yo vin vann nou manje, men y ap sispann livre viza. Y ap sispann livre viza, y ap sispann fè, moun pa gen dwa pase laba. Èske w pa kwè ke pandan ke nou menm, nou di n ap fèmen bò pa nou an, ta sipoze genyen un certain nombre de mesures et de dispositions parallèles ki ta dwe pran? La m ap pale de sosyete sivil lan ki nan Wanament. N ap pale de otorite lokal yo tou. N ap pale de pwobableman de otorite santral egalman ki genyen de entèvansyon plizoumwen timid ke yo fè pa rapò a sitiyasyon an. Si ou konprann byen sa m di w la, Jacques, ki mezi ou wè k ta dwe pran de fason, de manyè paralèl a sa pou evite demen flam nan etenn e pou evite ke moun yo pa tonbe nan plis prekarite o nivo de Wanament piske gen anbago sou yon seri de bagay tèlke pou konstwi, fè, siman, pa gen dwa travèse, bagay elektwonik pa gen dwa travèse. Èske nou pa reflechi a de dispozisyon nan sans sa? Gade, n ap enpwovize paske sa w wè n ap poze kòm aksyon yo, se kòmsi, li gon kontradiksyon m pral itilize la, se kòmsi se de enpwovizasyon prepare. Paske nou pa gen lechwa. Nou pa konn ki pozisyon gouvèneman ayisyen an, piske li pa afiche l. Ou ka wè talè a la, genyen ansyen depite a k t ap pale la a, anpil franse, men kon w poze l kesyon, ou di l quelle est la position de son gouvernement face à Haïti, ou wè li file, li file lang li. Li voye yon dlo gonbo sou li, li file. Cela veut dire que ou poko konprann ki konpòteman gouvèneman ayisyen an, ki akwentans ke l genyen nan sa k ap pase yo, èske l konplis ou di mwens èske tolerans ke l ap ofri, gon tolerans ke Abinader ap jwi de li la, se pa yon ti tolerans piti, paske pa gen okenn replik ki miskle an rapò avèk pozisyon deklarasyon Abinader. Nou gon yon leta ki ki tou pè leve tètèy pou Abinader pa fache ak Leta ayisyen an. Donk, èske dans ce sens là, nou menm, nou dwe kapab òganize nou e ofri, nan premye tan, yon rezistans an atandan ke Leta sa a vini? Paske si pou l vini, li gen dwa pa ka vini a moun sa yo. Ou ka sezi wè nou blije jete Ariel pou nou rezoud pwoblèm nan. Jacques Sauveur Jean di, si gouvènman ayisyen an pa reyaji pwopòsyonèlman a tip dagresyon Repiblik Dominikèn yo, n oblije jete Ariel pou rezoud pwoblèm nan. Sinon ke l konfòme l. E si l konfòme l, otomatikman, n ap oblije sèvi avè l paske il est le chef de l'Etat, il est celui ki gen siyati pou nan Leta. Li dwe konnen kijan l pral vini entèsepte pwoblèm nan pou nou poze l paske diplomatikman lagè de 2 peyi pa fèt avèk pèp yo le pli souvan. Yo fèt avèk leta. Tèlman vre lontan nan fim chinwa yo lè pral gen goumen ou wè ke nèg ki pral goumen an voye yon lèt bay nèg ke l mande goumen an, yo konn kale nèg k al pote lèt la pou yo montre l tèlman y aksepte goumen an. Nèg la konn tounen benyen sal kote lòt chèf chinwa ki pral fè goumen an nan ti fim Bruce Lee yo nou te konn wè sa yo. Men mentnan Ou gade ou wè gon silans total, ou gade ou wè gen yon absans de diskou miskle ki gen rapò avèk santiman patriyotik pèp ayisyen ap degaje dan lemond lan. Donk si gon konplisite fè ke tolerans sa a, ki fè ke neglijans sa a l afiche, enben m ap di w sa k rive, Ariel ranje w, paske ou wè menm santiman ki ap pase nan tèt pèp ayisyen an pou di w kanal la p ap kanpe a, l ap di w tou w p ap ret la wi. E si l di w p ap ret la, ou poko ka, ou poko gen, ou konn sa k ayisyen. I konnen, l konnen, l konnen mezanmi ah ah. Èske gen kanpe? Abinader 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 Es la historia de mi pueblo Es un compán que tanto le gusta trabajar Abinader Simplemente por la construcción de un canal Es un compán Le quieren poner la miseria Abinader Yon pèp ki fè lendepandans Ki envante lalibète Abinader. Li genlè bliye sa, si se nou ki envante lalibète. Frè m ak sè m k ap koute m, ankò yon lòt fwa, ebyen, yon gwoup misyonè debake sou kanal la. Mezanmi, lespri pran moun yo wi, koze yo pa piti. Frè e sè byeneme, an nou swiv. Alelouya, louya, kou, piw. Ay, alelouya, piw, glory. Ak konfyans nou va mache. Nou va mache. Ak konfyans. Louvri che. Ki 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 ki. Alelouya! Glory! Ayi bobo! Ayi bobo! Amen! Sòm 46. Chill, like, can you not so love me? Ah! Alelouya. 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 Yes. Jamais dans la détresse. Benediksyon soti nan nò, nan sid, nan lès, nan lwès. Amen. O non de Jezi. Alelouya. Kòm kontribisyon, kisa nou pote pou. Egzakteman. Pa priye sèlman, men fò n foure men nan pòch la. Nou pote 30 douzèn brevaj, 18 sachè dlo, e ke yo kapab distribiye de bò ant komite a e ajan BSAP yo. Amèn, alelouya. Sentespri Bondye pral akonpanye moun yo. O non de Jezi. Amèn, alelouya. Paske nou menm, nou pa vante tèt nou, men avèk Dye, nou se dife nan pye. Ayayay, nou se dife nan pye Abinader. Amèn. Bon, jisteman, ou konnen se premye jou nou vini, n ap ban nou direksyon kote tout misyonè yo va kanpe, epi pou nou rele Kreyatè a pou ban nou espas, o non de Jezi. Amèn. Kanal la p ap kanpe. Non. O non de Jezi. P ap kanpe. O non de Jezi. E nou mande Bondye pou nou gen de kanal. Wi, se pa Bondye k ap ban nou kanal la, se fouye pou n fouye kanal, paske l ban nou latè, l ban nou dlo deja. E fòs pou n mande Bondye kounye a. Pou nou gen manje nan zòn nan e tout peyi Dayiti. E pa Bondye k bay kanal, Bondye bay dlo, l bay tè, yo la deja e nou k pou fouye kanal la, bann parese, ann ale fouye kanal. Va leve kanpe. Wi. Pou yo travay byen e pou nou kapab mete tèt ansanm pou tout peyi a kapab devlope ansanm. Amen. Le sang de Jésus biw. Amanse ou pran twòp lespri ann ale le sang de Jésus. Le sang de Jésus wash. Le sang de Jésus missile. Amen. Qui est le diable? C'est la République dominicaine, hein? Amen. Fòs yo asire, ak konfyans nou va mache. Wi, nou va mache. Alelouya. Ah, c'est hélicoptère là, il faut pas ainsi. Amen. Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen. Amen wi Bondye pap kite nou pran nan pèlen bagay yo pa piti menm nan wanament frè se sè byen eme byen vini nan ensolit nou se rèl ak dezolasyon kay vrazan hehe. Pral tounen Ayiti, e Ayiti tou pral ret pral tounen Sendomeng, pral nan plas Sendomeng la. Evre? Nou pa di ap nan plas Ayiti, mwen m pa ta vle fè bak. Fòk gen bèl bout konpetisyon men la oo. Poukisa? Gade tout tè sa, mèt li fin pase traktè ladan. Si n ap gade byen, yon pakèt tè. Sa k pase? Mèt li fin pase traktè ladan. Pou y plante y, li pa jwenn Ayisyen pou plante y. Paske tout Ayisyen yo al ale yo Ayiti. Men, 3 tè ou la oo. Tè toujou an Repiblik Dominikèn, mon frè. Imajine w kounye a. A ou genlè dèmi an pase m yon pakèt ti poto. E mèt li se lajan li genyen, men e sa k ap fèt la li pa konnen. Fòk se Ayisyen ki pou fè l. L oblije ret atè a, li pa ka plante. Sa la ap kouch nenpòt 15 a 22 jou. Atè a la, misye ap chèche moun, li pa ka jwenn moun pou plante l. Kisa? Nou wè enpòtans nou. Nou gen yon gwo enpòtans nan Repiblik Dominiken. Men yo menm yo pa wè sa. Yo pa vle bay li. Yo konnen enpòtans nou, men yo pa vle bay li. Si n ap swiv pou nou wè, tè sa ret atè la. Kòb li te peye kraze tè a, sa pèdi paske se pa moun ki pou fè l. Dominiken p ap fè l pou li, se Ayisyen ki pou fè l. Enben, kounye a ke l bese do l pou l plante l. Ke l bese do l, ke l kase senti l pou l plante l, pou l manyen kite frekan. N ap debake kounye a nan peyi Kenya, donk genyen pi gwo fòs opozisyon an ki bay 6 rezon ki fè yo rejte misyon polis Kenya a ann Ayiti. Pati mouvman politik Oranj fè apèl ansanm avèk depite yo pou yo opoze ansanm avèk deplwayman polisye Kenya yo nan peyi Dayiti. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nan yon kominike ki pibliye 12 oktòb la, donk sekretè jeneral ODM nan, ki se Edwin Sifuna, fè apèl ansanm avèk prezidan William Ruto pou l rekonsidere desizyon pou voye 1000 polisye nan Karayib la nan yon peyi ki kontwole pa gang, byenke Kenya jwenn apwobasyon Konsèy Sekirite Loni. Donk, Mouvman Demokratik Oranj egzòte rejim Ruto a rekonsidere òf sa a. Nou fè apèl ansanm avèk manb palman an opoze ansanm avèk deplwayman polisye yo. Pati a enimere 6 preyokipasyon swivan ansanm avèk deplwayman sa a. Premyeman, Sèvis Nasyonal Kenya a envante de atik 244 nan konstitisyon an pou fè respekte sekirite nasyonal epi pa gen manda ekstèn. Toujou pati opozisyon an deklare si rasyo rekòmande polisye yo, donk se 1 polisye pou 450 Kenyan, tandiske jiskaprezan se youn pou 1000. Donk nan sans sa, yo pa gen ase polisye, ni tou yo pa gen polisye pou vann. Pou pwoblèm sekirite ki genyen nan peyi Dayiti, se vre ke bagay la konplike, men gen yon ensekirite nan zòn ki rele Lamou, Rif Nò, tout long fwontyè ant Kenya ansanm avèk Mali, ansanm avèk lil Lak Viktorya. Donk, sèl yon gouvènman ki ensansib, enpridan, k ap deplwaye 1000 polisye pou ale nan lòt peyi, tandiske lakay li gen gwo pwoblèm ensekirite. Toujou pati e opozisyon an afime, se vre ke sitiyasyon peyi Dayiti a li trajik, men li pa yon menas pou peyi Kenya paske yo pa pataje menm fwontyè. Toujou selon pati a, Nasyonzini fè plizyè misyon nan peyi Dayiti. Nasyonzini nou konnen ki pwisan sou planèt la. Yo pa genyen bon rezilta. Donk pa gen okenn dout sou efondman lòd piblik la ou enstabilite ann Ayiti. Se pa yon pwoblèm sipèfisyèl ki nesesite yon senp siveyans polisye. Koz pwofon an li pi pwofon toujou. Angajman pou voye polisye nou yo nan peyi Dayiti te pran anvan menm apwobasyon Loni ansanm avèk palman Kenya a. Li klè pou konprann eta aktyèl palman se ke li kaptire. Donk, pral gen yon vòt wobo epi tou pral itilize pawòl prezidan pou ke polisye yo kapab soti nan peyi Kenya pou vini nan peyi Dayiti. Donk, nan sans sa a, medam, matmwazèl e mesye, jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la a, Dosye entèvansyon nan peyi Dayiti, lapolis Kenya k ap debake, Kenya responsab misyon, ebyen jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, se pa yon dosye ki klè nan peyi Kenya. Genyen Rosemond Jean ki prezante devan laprès, Rosemond Jean ebyen ki denonse sektè prive a. Wi, sektè prive, òm dafè nan peyi Dayiti. Ki gentan met nòt deyò ki sipòte rezolisyon Nasyonzini pou ke genyen yon fòs miltinasyonal ki debake nan peyi Dayiti. Bon, yo pa ta ka pa sipòte paske se enterè yo y ap vin pwoteje. Pou plis detay, pèp ayisyen, an nou tande deklarasyon Rosemond Jean. E nou salye sitwayen, fanm ak gason k ap gen pou tande nou YouTube, Facebook e sou sitiyasyon peyi a. Maten an, nou te deside, e de fèt nou deside pou nou denonse piblikman e de fason fèm, avèk tout fèmte ke sa mande, rezolisyon, m kwè kòman yo rele l 699, ke se dyo, ke se kwann, se yon rezolisyon konbinezon, se yon rezolisyon kont peyi Dayiti, e se yon rezolisyon a lavni, la jenès, lè pati politik, la sosyete sivil, tout moun ki kontribye a rezolisyon sa va gen pou responsab devan listwa ke yo te patisipe, yo te kontribye pou yo te pèmèt jenosid vin fèt sou teritwa nou an. Maten an, nou pa vle rete endiferan pou nou pa pwononse nou sou yon nòt sektè prive dèzafè a fè soti pou yo di yo sipòte de fason fèm la rezolisyon des Nations Unies, la rezolisyon Konsèy de Sekirite ki gen a wè a deplwayman sòlda ou di mwen fòs miltinasyonal sou teritwa ayisyèn nan. Avèk mansyon kote yo di hors de onuzyèn. Sa vle di se yon kò malfektè, se yon kò bizango, se yon kò kriminèl ke ni Lafrans, ni Lèzetazini, ni le Kanada, ni Nasyonzini antan k enstitisyon entènasyonal refize asime responsablite zak y ap vin fè sou teritwa a. Kòman nou konprann pou pandan tout litij ke nou gen la avèk la Repiblik Dominikèn, pou la Repiblik Dominikèn pèmèt pral kay prezidan Kenya, pral travay, pral siyen nan rezolisyon, pral sipòte rezolisyon pou lame etranjè anvayi nou. Swadizan y ap vin pot sekirite pou nou. Non, nou menm nou kwè, nou sèten, nou gen sètitid e nou gen prèv pètinan ke nan sa nou ye la a, se yon travay kominote entènasyonal la fè, tankou le Kanada, la Frans, Lèzetazini, la Repiblik Dominikèn, yo kokokte yon ansanm de sitiyasyon pou ke nou ka fè apèl avèk yo pou lè y ap vini, pou yo di se nou k rele yo, enben piske se nou k rele yo, yo te dyab se vre, men paske se nou k rele yo, yo tounen Bondye. Non. Pa gen wont, pa gen dinite, pa gen onè nan oken peyi ki kite yon lòt peyi vin okipe l. La kesyon de souverènte, la kesyon de sekirite, la kesyon bay pèp ou manje se yon kesyon de souverènte. Se Leta ayisyen. Dabò, nou genyen lame Dayiti. Nou genyen bsap. Nou genyen lapolis nasyonal ki detèmine, ki ofri an mèt okazyon tout mwayen bay Leta, yo di moun nou pral mennen al goumen yo pa gen cha, yo pa gen avyon. Angaje nou, nou menm pou nou retabli lòd nan peyi a. Òm dafè pa janm reyaji. Laprès pa janm reyaji. Sosyete sivil pa janm reyaji. Yo tout, gouvènman, se kòmsi gon sòt dasosyasyon malfektè ki met ansanm, yo di wè pa wè fòk se peyi a nou fè blan vin okipe. Men ki blan ankò? De blan Lèzetazini li menm gentan denonse ban mwen. Se Lèzetazini Damerik ki di men danje k genyen nan dosye kote nou prale a. Paske li menm ki gen mwayen, ki gen kondisyon sistèm sanitè ki reponn a Ebola, li di li pa ka pot chay la. Li mande resòtisan ameriken 27 jiyè, li mande resòtisan ameriken, le Kanada mande resòtisan kanadyen pou pa al Kenya. Avèk ki motif? Pou ki motif? Ki rezon? Rezon an 1, yo di peyi Kenya se yon peyi ki pwodui kidnaping, se sa l pwodui. Li pwodui sida, li se premye, li se sizyèm peyi an matyè de maladi transmisib. Sa vle di peyi ki bay, ki gen plis moun ki gen sida ladan l, espesyalman lè sòlda, polisye kenyen yo, yo gen sida. Ok Yo patisipe nan kidnaping, anlèvman. Se ki moun ki di l? Lèzetazini Damerik ki di l. Li di lame a, li 101 mil, gouvènman kenyen pa ka peye tout moun sa yo, ebyen sòlda yo oblije lage yo nan kidnaping. Sòl, gouvènman kanadyen di Kenya genyen anlèvman, genyen trafik dògàn, gen teworis, gen ebola. Ebola li menm, si gen 15 ou 20 sòlda kenyen ki rantre la avèk Ebola, li kapab kontamine plis pase 500 mil moun. E 500 mil moun kon pa ka reponn a maladi Ebola. Ann antann nou, se pa Ayiti ki pa gen sante, se pa Ayiti ki pa gen lopital, se pa Ayiti, prèske ti medsen ki plizoumwen yo, medsen ki plizoumwen ki te ka travay yo, 1. Le Canada pran enpe nan pwogram. 2, Lèzetazini pran pakèt nan Biden. 3, ti rès ki rete yo al kache anba kabann pa rapò a gang ame k ap kidnape yo. Efektivman. Èske w wè sa sa vle di? Jodi a, on peyi rantre la, se Ebola, se sida l vin bay. Yo ka fè on jenosid sou peyi a san yo pa fè on kout zam sou nou, epi yo ratenn objektif ki se asasinen nou paske n te bat yo. Se yon vanjans, se yon revanch y ap pran kont nou. Sa k fè m di se yon vanjans? Si Lèzetazini, Lafrans, Lekanada t ap ede nou, Lèzetazini rantre la. Lè l rantre, li jwenn nou te gen yon lame. Yon katouch tire Jeremi, nan maten peyi a konnen gen yon bal ki tire, men moun ki tire l e men pou kisa l tire l. Vwala ke Lèzetazini debake la, li kraze lame nou. Li pote materyèl lame Dayiti ki evalye 1 milya a 300 milyon dola. elikoptè, avyon, bato, e cha de gè, tout sa n te genyen. Lèzetazini vini l vòlè yo. Demokrat yo vòlè yo. Se vòlè demokrat sa yo ye. Yo vin vòlè sa nou genyen. Epi yo mete nou nan sitiyasyon pou nou mande pou yo vini. Ajenou nou ajenou an, se pa de, se pa repibliken k mete nou nan sa nou ye a, se demokrat. Kòman nou konprann Biden te senatè? Li di si l ta tande yon peyi tankou Ayiti, lanmè ta efondre nan lanmè, sa pa t ap fè l mal, li pa, menm, sa pa t ap di l anyen. Jodi a se nonm ki pa vle wè nou an, k al siyen avèk lame etranjè pou vin okipe peyi a. Kilè Lèzetazini te renmen pèp ayisyen konsa pou Lèzetazini depanse 200 milyon dola? Enben, Papa Bondye, kòm ou pa dyab ankò, Papa, kòb ou te pran, zam ou te pran yo, kòm ou te pran materyèl pou 1 milya 300 milyon, Papa Biden, kòm ou tounen Bondye, Jezi Nazarèt, Ban n 300 milyon. N ap ranfòse lame nou an, n ap restriktire lame nou an, n ap sekirize tèt nou papa. N a di w mèsi pou zam ou te pran pou nou yo, ou remèt nou. Ke Lèzetazini remèt nou zam yo vòlè pou nou yo. Se sa nou mande l. Otomatikman, yo vle, paske Lèzetazini depanse e 100 a 150 milya de dola pou l pwoteje kisa? Pou pwoteje Ikrenyen, teritwa ikrenyen, endepandans ikrenyen, souverènte ikrenyen. Alòske mwen menm, l al depanse 200 milyon pou pèmèt yon lòt peyi vin okipe, vin vasalize, vin pyetine souverènte pa nou. Paske nou se nwa? Ebyen, sa vle di demokrat yo se yon pakèt rasis, yo pa vle wè nèg nwè, yo pa vle wè moun nwa. Gade sa demokrat yo itilize Abinader. Sa w wè Abinader ap fè sou fwontyè a, se ameriken ki dèyè l. Li pa t ap pèmèt li fè l si l pa t gen sipò, li pa t gen dizon ameriken. Tout se fason pou yo ba nou okipasyon. Kounye a n ap pale de kanal, n ap pale de Wanament, pandan yo menm y ap manniganse de lòt bagay. Y ap planifye de jenosid kont peyi nou, men nou menm nou chita, kounye a n ap pale de kanal. Pwojè kanal la, pa gen anyen ki ka fè kanal la kanpe, kanal la p ap kanpe paske se yon konviksyon, se pèp la ki pran inisyativ fè kanal. Mentnan nou vle peyi a, laprès, sosyete sivil, pati politik, fòk nou di yon bagay sou sa k pral rive peyi a. Fò nou di klèman ke nou dakò pou kote y ap mennen peyi a nan jenosid, ke se sosyete sivil, se pati politik, se laprès pale, près ekri, près televize, se yon tout ansanm ki dakò pou Lèzetazini vin fè sa l ap vin fè a ou non, nou tout mete men pou n gon mouvman solid anfas Ariel Henry, paske Ariel Henry pa gen ni lejitimite, ni kalite, ni legalite, ankò plis Ariel Henry c'est un inculpé, piske l son enkilpe, li pa gen kalite pou l mennen peyi a nan yon tèl avanti. E se poutèt sa, jodi a m lanse apèl sa ankò bay tout moun k ap mobilize, si manifestasyon pasifik pa ka jete Ariel, ann chèche chimen zam menm jan n te fè an 2004 kont Aristide pou nou jwenn yon mwayen ki fò, ki reponn pou n mete Ariel Henry deyò, pou n anpeche peyi a tonbe nan katastwòf kote yo. Ala traka pou lave kay tè papa koze yo pa piti menm dan le peyi non he koze yo pa piti dan le peyi chache zam prepare zam humm anmweyy bagay yo pa piti konplo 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 sou konplo kont peyi dayiti. Pèp ayisyen reveye w pran desten w an men. Medam, matmwazèl e mesye, se moman pou n fè yon kout pye sou fwontyè a. Nou konnen ke avan yè se ke mache boule, anpil ayisyen pèdi machandiz yo. Ki dènye desizyon ki pran? An nou tande youn nan responsab yo ki t ap bay detay, se ekstrèmeman enpòtan. Santral la avèk avoka popilasyon an pou ke nou al rive al fè evalyasyon sa a. Men san ke nou pa rive nan faz sa a, nou pa kapab travèse fwontyè la, paske fwontyè fèmen, jiska prezan nou pa genyen relasyon sa a avèk Repiblik Dominikèn, pwovizwaman fwontyè a fèmen e se klè fwontyè a fèmen. Nan rankont yè a, gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke Delege depatmantal Nòdès la pa dakò pou nan komisyon ou gen reprezantan lamèri pou ale chita avèk Dominiken yo. Se yon enfòmasyon konfime? Se de enfòmasyon k ap veyikile pou dekouraje de moun ki swa ap bay enèji yo. Mwen m p ap defann pyès moun e m pa gen enterè pou m defann pyès moun, men moman an se pa moman pou n ap kritike efò yon moun, paske chak efò yo konte. Mwen menm pèsonèlman, mwen pale avèk majistra Deme, mwen wè efò l ap fè, e sa m tande nan medya yo, se pa sa. Lè pa egzanp nou nan faz n ap ba. E pa majistra yo rele majistra pika po yo a. Ayisyen konn bay non. Majistra pika po yo. Men pa fòt pèp la non ki fè yo ap pase pran l. Majistra pa tèlman twò kòdyòm, deklarasyon majistra yo pa dwat. Yo ti jan ap fè koub. Deklarasyon yo ap tranble. Batay avèk yon peyi ki swadizan gen fòs diplomatik sou nou, gen fòs ekonomik sou nou, nou se ak fòs diyite ke n ap batay avèk yo. Ebyen, si nou menm se ak fòs diyite, ak fòs pèsonalite ke n ap batay avèk yo, si antre nou ankò n ap dekouraje lòt, ebyen n ka rive nan yon faz kote ke nou ba yo, nou ba yo fè kèk pwen. E la, se a zewo pou n bat yo, e pou n rive bat yo a zewo, pa lòt bagay, se solidarite nan mitan nou, pou n rete soude, konekte, pou n gen yon sèl, yon sèl mo, se defann diyite pèp ayisyen an. Efektivman. Kòm reprezantan ILBES, e maltretans minè yo k ap fèt an Repiblik Dominikèn nan, nou menm ki mo pa nou nou plase nan sans sa? E nòmalman se yon bagay ke nou denonse, paske nou aprann ke gen timoun ki an sitiyasyon difisil an Repiblik Dominikèn, e nou deja enfòme enstans nesesè, enstans konsène o nivo entènasyonal, mete yo okouran. Avan yè nou resevwa 6 timoun, e gen 2 nan yo ki ansent, 2 ti fi e 4 ti gason, kote ke la Repiblik, otorite dominikèn yo depòte yo. Nou menm nou gen responsabilite pou nou akeyi tout popilasyon an, nou gen responsabilite pou nou akeyi timoun yo, an tout diyite, yo vin lakay yo, n ap asiste yo jiskaske yo retounen jwenn granmoun yo. E rive a 17 an, 2 ti medam yo se 17 an, sa ki ansent yo, men apre sa nou gen 12, 14 an jiska 17 an. UNICEF kòm yon enstans entènasyonal, li menm ki mo pa l li plase nan sa k ap fèt la? Paske gen anpil maltretans minè k ap fèt an Repiblik Dominikèn. E mwen pa vle pale pou òganizasyon entènasyonal paske mwen menm m pa travay pou òganizasyon entènasyonal. Se vre m travay de konsè avèk yo, nou se Leta. Jodi a, Leta pa ka ap tann se òganizasyon entènasyonal. Se vre nou bezwen sipò yo, sitou nan relasyon binasyonal, relasyon entènasyonal, nou bezwen sipò ajans entènasyonal yo, òganizasyon entènasyonal yo, men premye bagay, se nou dabò, reprezantan Leta, pou ki fè travay ke nou dwe fè. Sa n dwe fè, se akonpanye konpatriyòt nou yo nan tout diyite yo, e answit peze nan balans lan otorite an Repiblik Dominikèn ki abitye travay de konsè avèk nou, se montre yo ke travay ke y ap fè la a, li pa bon. Kisa ki koz? A se ti baryè nou ki rete fèmen jiskaprezan, e tandiske pa vwazen an ouvè l ap tann nou vin achte pyès ayisyen pa met pye. Fwontyè ayisyèn nan ouvè a, li toujou rete de miz. Li toujou rete de miz jiskaprezan, se baryè dominiken yo ki ouvè e pa gen moun k ap rantre, sèlman gen moun k ap sòti. M di w la, se nan peyi w pou ale, paske peyi w se ke nò w. Ou konprann sa m ap di w la? Enben m ale, m ale, m ale. Nou pa ka, nou pa ka sipòte, nou pa ka agwanta, ou konprann, oblije. Jan nou wè bagay ap pase la, kòman nèg ap maltrete, ou konprann, oblije sa, ou pa ka kanpe nan peyi a, oblije ou mete w nan peyi w, bon pa bon. Pito se nan lakay ou ye. Ase w ka ret anlè a konsa lè w ap pran lanmò, ou wè kote lòt moun, lòt, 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 lòt fanmi pa frè w ap tonbe, ou konprann sa m di w la non? Wi, se Ayisyen wi. Ou konprann? Bon, kouri. Pale kouri. Sa yo la manje yo la, paske pa m te gentan desann, m te gentan voye desann, bon. M oblije mwen m ap dòmi nan raje, bagay sa yo, m ap mande se lè m wè kon m pa ka agwanta. Ou konprann? Mwen m oblije, m oblije m ay nan peyi m. Sa vle di yo maltrete nou lòt bò a? Maltrete anpil, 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 anpil. Men sa vle di ou santi w alèz kounye a ou sou teritwa lakay ou? Wi. Kounye a m lakay mwen la m santi, wi, m alèz kounye a la m nan peyi m. Nan peyi m kounye a la m santi m alèz. Si m mouri kounye a e lakay m ap mouri. Gen lontan ou t ap viv Sendomeng? Bon, m pa gen twòp tan m ap viv, men m gen bon ti tan. Paske m te moute Sendomeng an 2010. An 2010. Gen ka moute, wi, 13 an. M gen depi m ap fè tè a. Bon, nan Ayiti a la, m ap pral Pòdepè. Wi. Mèsi, ok. Ale non nèg, ale. Ok, patwon. 11 è 33 e minit, nou wè. Nan peyi an m ye tèt dwat, nan peyi an m ye tèt dwat, peyi a. Paske. Kòman. Kòman sitiyasyon te ye pou lòt bò a? Sitiyasyon an pa t bon pou mwen menm dèyè a menm. Paske dominiken yo ap fè rasis. Kòmsi gen anpil dominiken ki rele anmwey pou nou tou wi. Men gen anpil dominiken tou ki dakò pou n ale. Ou konprann sa m ap di w la? Se nan peyi w pou ale. Paske peyi w se ke nò. Ou konprann sa m ap di w la? Enben m ale, m ale, m ale. Babay. Nou pa ka sipòte, nou pa ka aguanta, ou konprann, oblije. Ala traka papa! Donk, Ayisyen pa sispann ranmase pakèt yo rantre lakay. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti, la Repiblik dè koken e se sèl vòlè yo k ap rete. N ap gade sa la, se sou Bisantnè a l ye. Wi. Bon, kote granmoun visye k rele Rosemond Pradel la? Ti granmoun visye, m poko janm wè granmoun visye konsa. Li menm ansanm avè madan Bozil, 2 glouton. Gade eta Pòtoprens. Bon, si n ap dirije epi Pòtoprens eta sa bon, e fouk boksè nou fouk pantalèt nou menm, ki eta l ye? Pase franchman, ministè travay, mezanmi gad kòman timoun prale lekòl. Oh! Lekòl louvri. Gade elèv lekòl yo la. Gade, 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 gade elèv lekòl yo. Gade, youn ap pote lòt nan dlo a. Èske pouvwa a pa wè sa k ap pase sou Bisantnè a? Vin fè yon bagay, mesye. Edmond, gade sa k ap pase a. Edmond Supplice Beauzile. Pradel, gade sa k ap pase sou Bisantnè a. Wè elèv lekòl yo. Dlo a yo ye. Sa sèlman yo fè, vòlè lajan peyi a, yo te pase tout tan yo nan banbòch, yo pa t janm gen on bout chanm kay, on moso tè, men depi yo tonbe nan leta 3 mwa, yo ap achte tè 100 mil dola, yo ap konstwi kay 700 mil dola. Se tris, se grav, w ap gade nan yon kapital mesye, hein, epi pou timoun se nan sitiyasyon sa yo pral lekòl. Yo ap retire soulye nan pye yo pou yo ap mache, youn ap pote lòt pou yo ap travèse yon dlo santi. Ala traka, e pou tande gen ministè sante, gen ministè travay, bidjè, chak ane pil milya goud, mande m kote lajan yo fè sa yo regle m pa konnen. Antouka, kòm etan done sa k ap travay yo nou pa janm vle wè yo, fò n touye yo pou n ka al mande. Ebyen men peyi nou nan men nou, epi gade. Lè m di w Ayiti se la repiblik dè koken ou dwe panse se blag. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal. Abinadèl k anba chèn wi pèp ayisyen. Di yo kriminèl. Dife epi Abinadèl anba chèn. Abibi anba chèn! A yo mare Abibi, Abibi anba chenn, l anba kòd, dife anba dèryè l. Ayayay, se sèl Ayiti w ap jwenn yon ti plezi konsa. Lòt peyi a mare lòt peyi a non kwi anba chenn epi limen balèn nan dèyè l. Li limen balèn nwè, balèn blan anba dèyè l epi lòt peyi a menm cho. Prezidan panpan. Jan m toujou renmen di l Ayiti diktati la pèl dè zanti Ayiti demokrasi la repiblik dè koken sèl vòlè yo k ap rete ki vivra vèra ki moura kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon mèsi pou fidelite w ak pasyans ou mwen prale m ap kite w nan bra papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w ba w lavi ak lasante bonjou bonswa tout moun non pa m se Fouco randevou kase demen maten 7 è pou jounal tout ayisyen konekte bizou bizou one love. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavi l. M prale. Men, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Orevwa.